Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini yon lòt fwa ankò sou chanèl YouTube Junie Labella. Bonjou, bonswa. Jodi a la guys, m fè videyo sa, men se pa anvi m te anvi fè videyo sa. M fè videyo sa, se pou m ka kite nou konnen sa k ap pase. M fè videyo sa, nou wè kote m fè videyo sa, m pa chita, m fè videyo sa anndan douch mwen. Pou m ka eksplike nou kèk bagay k ap pase, kèk malediksyon ki tonbe sou fanmi nou pou mwa sa oubyen pou semèn sa. Ok, so m ap di w, pa bliye anvan w ale abòne ak chanèl la, pataje e kite yon kòmantè pou mwen, pou m ka enjoy mwen, paske nan moman sa, kè m pa kontan ditou, nan moman sa tout moun la gen tristès nan kè yo. So, anvan m kòmanse ak videyo a, anvan m kòmanse di nou ki rezon ki fè nou pa t poste, ki rezon ki fè nou fè 11 oubyen 12 jou nou pa poste videyo pou nou, m ap kite nou gade yon ti videyo anvan, epi pou m ka vini rantre nan rezon ki fè nou pa t poste pou nou an. Ok, so, gade videyo sa epi m ap tounen. Ok, so, mwen espere ke ou sot gade ti videyo ki sot pase a kote Gabriel kouche sou kabann nan lopital la. And then nou wè kote ti videyo kote m te chita deyò a tou. Lè sa li te anndan, mwen m te deyò a. So, videyo jodi a se pou m, m gen dwa fin fè videyo jodi a, sa ka rive m pa poste ankò pou menm valè tan sa oubyen sa ka rive m poste demen si Dye vle ankò. Sa depan de jan bagay yo vini ye pou nou. Ok, nou ka wè kanpe m kanpe la, men mwen menm m pa santi m byen. Si m di nou depi sa fè nenpòt 3 jou m poko manje, m se yon moun ki renmen manje. M manje wi, men jan pou m ta manje a, m pa manje konsa. E Gabriel menm sa fè 4 jou li poko janm manje, ok? So, sa fè anpil anpil tan nou pa poste sou chanèl la. M ap di nou ki rezon ki fè nou pa poste sou chanèl la. E anvan tou, m ap di nou mèsi a tout moun ki kontinye abòne. E ou menm ki nouvo sou chanèl la, mèsi. E m ap di mèsi a tout moun ki pran pasyans pou nou. E mèsi a moun ki ekri m sou Instagram. Si w wè m pa reponn, apre m fin fè videyo sa, m fin eksplike w, w ap konn rezon ki fè m pa ka reponn mesaj nou yo, ok? So, premye rezon an ki te fè nou pa t janm poste, se ke entènèt kay la, li te koupe. Okenn moun pa t gen entènèt. M panse li te koupe pou 4 oubyen 5 jou. 3 oubyen 4 oubyen 5 jou, m pa konnen. Youn ladan yo. Men m panse li 4 jou. M panse vrè nan nimewo a se 4 jou. Entènèt nan kay la te koupe pou 4 jou. E entènèt telefòn mwen an, si m t ap eseye download yon videyo sou li pou YouTube, l ap pran nenpòt 3 oubyen 2 jou pou l download videyo a. Tèlman entènèt, data telefòn mwen an, li se yon data ki lan. Li se yon entènèt ki lan. Ok? So, sa se yon premye rezon ki fè nou pa t ka poste premye semèn ki te pase a. So, pa t gen entènèt nan kay la ditou, nou pa t ka gade fim ni YouTube, pou nou te gade yon fim, nou te oblije al achte l, al prete l, paske e pou yon sware yo ba ou l. Nou te oblije al prete l nan Redbox. So, pa t gen entènèt ditou, pyès moun pa t ka itilize telefòn yo. Nou te ka itilize telefòn nou, men ou pa t ka itilize televizyon, entènèt kay la, ou pa t ka itilize l ditou. Se premye rezon sa ki fè nou pa t poste. E dezyèm rezon ki fè nou pa t poste, si nou wè figi m pa gade byen, n ap konprann ki fè figi, rezon ki fè figi m pa gade byen. E mwen gripe tou. Mwen gripe tou, ok? So, yeah. Dezyèm rezon ki fè nou pa t poste, guys, se rezon ke nou te wè Gabriel sou kabann lopital la. M ap eksplike nou byen pou nou ka konprann sa m ap di a, ok? Nou leve yon jou maten, m panse lendi maten ou madi maten, vè 5 è, Gabriel kòmanse plenyen avèk yon doulè, kòmanse kriye, guys. Se premye fwa, mwen m gen 6 an ak Gabriel oubyen 5 an, se premye fwa Gabriel gen yon doulè konsa. Mwen menm m pa konn sa pou m fè. Ou konnen lè ou gen yon moun ou renmen anpil, ou gen yon moun kòmsi te mèt se pa mennaj ou, te mèt se zanmi ou, se fanmi ou, ou renmen moun nan anpil, men moun nan nan yon doulè ke ou pa itil, kòmsi ou pa ka itil anyen, ou santi ou pa useful, ou pa ka itil anyen, kòmsi ou pa ka fè anyen pou moun nan. Gabriel ap soufri a doulè a, li gen doulè a nan senti l, l ap vomi, li, bon, m poko janm, m poko janm, menm lè m te ansent Bella m pa t janm pase yon bagay konsa pou jan Gabriel vomi timoun. L ap vomi, epi l a yon doulè nan senti l ki pa janm rete. E l ap rele woy, woy, anmwey, anmwey. E mwen pa ka fè anyen. Sa k fè m mal, m pa ka fè anyen pou ede l. Medikaman pa ede l, anyen pa ede l. Ou konprann sa m di w? Ou santi w pa itil anyen. Ou santi ou la avè l, men kòmsi w pa t la. Paske moun nan ap soufri, ou pa ka fè anyen pou li. So, m di nou 5 è sa te kòmanse, epi a 7 è, mwen menm avè pa l, nou al lopital avè l paske li pa t ka kenbe ankò. Menm nan machin nan, li pa ka chita, li pa ka mache, li pa ka kouche, li pa ka fè anyen. Lè n al lopital avè l, epi kote nou te wè ti videyo kote m te chita, m te ap bay nan mayo m nan, epi yo kite m chita la pou 7 è jiska 9 è, jiske Gabriel jwenn yon chanm pou l kouche. Epi lè l jwenn yon chanm, yo di nou yo pral mennen l. M pa konn non sa, yon kote y ale avè w, yo foure w anndan yon aparèy, yo ka wè tout bagay ki ap pase anndan. Epi yo ale anndan chanm sa avè l, yo fè egzamen pipi, yo fè egzamen san pou li, and then apre sa, yo di nou ke, papa l te gentan di sa, depi anvan nou ale a, papa l te gentan di ke se pyè nan ren li fè, pyè nan ren. Ou konn, m pa bezwen di Ayisyen konn pyè nan ren, le monde entier konn kisa ki pyè nan ren. E pyè nan ren se, yo di konsa, se sèl doulè ke yo ka konpare avèk lè yon fi ap akouche. M ka di nou, nou konn akouche. Nou konnen kijan doulè sa rèd. So, apre sa, doktè a vini, li di ke wi, Gabriel se gen pyè nan ren. Men lè l di li gen pyè nan ren, nou pa janm, kòmsi nou pa janm fin, nou pa janm, ok, nou ka panse li gen pyè nan ren, se yon sèl li ye. Kounye a, apre sa, l ale, li tounen, lè l tounen, li di se pa yon sèl, li gen nenpòt 6 oubyen 5 pyè nan ren l. Timoun, m ka di w yon grenn, kòmsi m ta di w, jan papa l eksplike m, lè w gen youn, doulè a tèlman fò ke m di w yo ka konpare l avèk lè yon fi ap akouche. M pa bezwen di w pou lè w gen 6 pyè. Yo di li genyen 3 nan chak bò ren li yo. Yo di li gen 3 nan chak bò ren li yo. Epi apre sa yo fè, nou ret la pou, nou te rete pou 9 è pase. Apre sa yo ba l medikaman pou l dòmi. And then 9 è pase, 10 è, yo vini, yo eksplike nou, yo di gen youn nan wòch yo ki prèske tonbe. Gen youn nan wòch yo ki prèske tonbe. Kòmsi lè l fin tonbe, li p ap gen doulè ankò. Men lè lòt yo pral tonbe, l ap toujou gen doulè. So, yo ba l bagay pou l bwè, medikaman pou l bwè. Yo ba l bagay pou l pipi, pou lè l ap pipi wòch la, pou l ka jwenn li. Men depi jou sa, wòch pa janm soti. So, wòch pa janm soti e Gabriel toujou a yon doulè chak jou. Sèl lè Gabriel fè yon ti dòmi, se sèl aswè. Se sèl lannuit, li fè yon ti dòmi. Apre sa, li pa janm, janm, janm gen repo kòmsi pou lajounen. Li pa ka kouche, li pa ka chita, li pa ka kanpe, e li pa ka mache, li pa ka koupi. So, m ka di nou, pou gon doulè k ap fè w mal, ou pa ka, si w chita, li pa fè w byen, ou kanpe, li pa fè w byen. Tout sa w fè, li pa fè w byen. M ka di w, imajine ou menm nan plas sa, kijan w t ap santi w. So, m pa t gen kouraj pou m te poste videyo avèk li menm ki malad la. So, maten an, sa k fè m poste videyo sa, se paske, se pa santi l santi l byen non, men m kwè ke si m te ouvri chanèl la, e m gon pwoblèm k ap pase, m ka sipoze vin mete nou kouran pou m mande nou priye pou tout, se pa sèlman fanmi m ki, se pa sèlman fanmi m bò kot mari m, fanmi m bò kot, bò fanmi m Ayiti tou. Priye pou tout, priye pou nou tout. Priye pou nou tout, priye espesyalman pou Gabriel paske nan moman sa, li pa santi l byen, li chak sa l manje li vomi l chak. E, m ap di nou sa pi rèd ki fè m pa santi m byen nan moman. Chak medikaman yo li bwè yo, m pa konn si se kò l ki pa vle yo. Li vomi yo, li pa pran 30 minit, li pa pran 20 minit, li vomi yo. E si medikaman pa ka ret nan li pou l jwenn yon doul, pou l jwenn yon souf, pou l jwenn yon repo avèk doulè a, li pral toujou nan doulè. So, m te fè videyo sa pou m ka di nou, ede nou, like, si ou pa tande nou, se pa paske nou pa vle poste or se pa anyen, se jis Gabriel pa byen. Ok? So, Gabriel pa byen, li malad anpil. And then, okay, so that's it, guys. That's it. So, m espere ke nou ap priye pou nou, and then, m espere ke Gabriel ap refè vit, and then kontinye pataje channel la pou nou, abòne, and then, nou renmen nou anpil. Si nou wè m ap kriye, se paske se premye fwa depi lè m avè l, li gen yon doulè konsa. Li konn gen ti vant fè mal, ti vomisman, men doulè ki fè l ap kriye, like, m pa janm jwenn sa. So yeah, guys, mwen renmen nou anpil. Se rezon sa ki fè nou pa poste. M ale, nou anpil.